Sa se nan antre e Codevi, moun yo tou pwofite fè mesaj yo pase. Nòdès p ap tounen Lwès ak Latibonit. Donk se ansanm de revandikasyon moun yo tou fè pase zanmi entènot Jupota lakay yo pandan e Fritz Jean li menm li ap antre e li ap antre anndan pak endistriyèl Codevi. Kote viktim, men tout viktim. Nou tout viktim men. Ok, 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 Jay. Ok. Kòman m ap joure a? Mwen nan peyi m, nan peyi m ap joure. Yo pa fini sa pwoblèm. Si jounalis pa ka antre de envitasyon pou peyi m nan se sovaj, sa pwoblèm. Dja, dja, sa pwoblèm. Dja, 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 dja. Si tankou direkteman, jounalis se pa m. Ok, moun nan chwazi pa li rantre. Ou wè ki sòt de moun ke li ye? Ki sòt de moun ke li ye? Li rantre! Li rantre jounalis li ye la! Wanament, Ayiti e pa m ansanm. Nèg yo fè teritwa sa e nan peyi m yo fè l. La e pa m! La e pa m! Si yon ti jèn enbesil ou sòt, lè kounye pou chwazi rete Kòdevi, fò konn li, fò konn ekri. Kisa k ta eksplike pou ou menm yo anpeche jounalis yo rantre? Rantre jounalis la rantre a, direktèman gen yon dil k ap fèt, gon bagay k ap jere. Gon bagay k ap jere. Se kiyès k ap fè dil sa? E paske dil la k ap fèt la ri m pa konnen l. Se konn dwa la. Dwa pa yo konnen l. Dwa pa yo konnen l. Wa mwen m gen kran, m gen kran m di l. Si yo vle tiye m, tiye m nan kèk kaz m rete a. M gen dwa m pale. M gen priyorite m pale. Men m gen san Desalin nan mwen, m gen koulè wouj men koulè boule 100% Desalin. Men Jerry, antanke moun k ap milite Wanament, kòman w konprann sa pou pouvwa a rantre? Wanament, nèg yo vle pran Wanament pou yo fann li nan men m. Dirèkteman se anndan Kodevi yo rantre, yo pa. Ok. Nèg yo chwazi rantre Kodevi a. Poukisa men sa 2 grenn? 2 grenn, 2 grenn, yes wi. Sa y vann ban nou. Nèg yo pran 2 grenn, 2 grenn. Poukisa yo pa chwazi pran youn? Menm 2 a jounalis rantre. Yo chwazi sèlman yo yo menm yo rantre. Men ba w grenn menm jounalis ki pou rantre la. Sa vle sa, sa k ap fèt la, ke jounalis pa ka pran l pou yo di pèp la men sa yo panse. Sa etan an ou menm pèsonèl. Yes, an ou menm pèsonèl. Sa vle se ke mwen, wè kounye a kongrè sa k ap fèt la an fransè sèlman fransè. Ojodi mentnan, jis pou yo jwe nan tèt may ti pèp mwen an. Ti pèp mwen an pa pale fransè. Ou tande? Mwen m se ayisyen men m pale kreyòl. Lè mwen se kreyòl. Ou tande? E sa k fè konvenk ti pèp mwen an. Kwa jounalis mwen pa ka rantre. Pa gen kenn ki ka rantre. Pandan mwen menm m ap goumen la pou yon sèl bagay. Ou tande? Yes. Alò fè. Ou tande sa son ti visye, yon ti visye, yon ti visye grangou ap pran. E si m pale, e fò m pale. San ete san. Men san w pa trayi. San w pa trayi. Kote m pa fout voye pou kenn moun Wanament. Pa voye pou wadèvè. Tan pou sa lè fout itilize pèp la. Fout itilize timoun k ap fout travay kote fi yo menn. Koke yo, fè yo mal, fè yo abi. Fout panse fout fè koze menn. Lanmèd! Non fò fout kriye men paske m fout gen pwòp moun mwen ka fout soufri anndan la men. Fò m pa kriye. Mwen fout sanm yo ye. Non, pou a vin defann yo pa pouvwa bouda w. Kwa si jan kale. Y ap wè tche von mesaj pou yo. Sa ki tande ki wè. Y ap kale jan. Ou pa kale jan nan bouda w wi. Men jan Jovenel Moïse mouri aprè sa fè fout souse pou malè a banm. Ebyen konsa tou je ap voye ap kale yon limyè la konsa yay dèyè tiyem tou. Konsa mwen vini nou tout mete grenn nan mòn nou ala men yo tiyem tou. M gentan wè sa. Pase map kale je pèp la. E yo pa vle tande l yo pa vle wèl. Pase pèp kou moun konnen vi pa fè anyen pou moun ki la. Nèg yo fè sèlman pou tèt yo. E selon ou Joe, poukisa ou pa al vizite moun yo anba nan plèn nan pito se la. Nan plèn nan, mwen tal fè. M pa bezwen kenn vizite l ankò. Pase m gentan wè l. M gentan konprann li deja. M gentan wè l, m gentan konprann li deja. Tout ou tande bèl machin, machin. Ou la fè la, sa yo sou do pèp mwen, pèp Wanament, pèp Gaya. Pèp Wanament, pèp Gaya. Mwen m se nèg Wanament nèg Gaya 100%. Vwala, zanmi entènot e tripotay lakay yo pandan sòti e prezidan CPT a ki se Fritz Jean, moun Wanament e gentan mete kawotchou e yon pil ti mache prese la. Donk moun yo gentan e ap bloke e pasaj prezidan CPT an la, nou pa konnen ki dispozisyon ki pral pran, men moun yo menm k ap kouri. Yon ti mache prese nan Wanament la, aktyèlman la, se konsa sa ye. Zanmi entènot, pou sòti e prezidan CPT an Fritz Jean anndan Kodevi nou konnen ki te vin vizite. Donk moun yo gentan mete kawotchou pou bare lawout prezidan an. E si w ap gade wè ti machin yo la k ap kouri rantre. Donk yon ti chofe anndan Wanament la aktyèlman la zanmi entènot e tripotay lakay yo nou menm nou prezan e pou nou swiv kòman evolisyon an li menm li ap evolye. Vwala ki sa ki ta anpeche prezidan an aktyèlman la e ta sòti. Machann yo ap rantre, machann ki te bò lari a kòmanse bay lari a blanch, vwala. Ebyen, kòtèj ap rive. Vwala. Lapolis k ap. Vwala, lapolis se vin stabilite e stabilize e pasaj lan e pran kontwòl sitiyasyon la. Vwala zanmi entènot e yo gentan fè pasaj pou prezidan li menm li pase. Nou toujou sou plas pou n swiv kòman evolisyon ap ye. Èske pi devan genyen pèp nou pa konnen e nou pral wè kòman sa ale nan miye. Nou pral avanse, nou panse ke nou pral avanse, nou ka wè kòman sitiyasyon an ye. Mesye, pa antre, pa antre. Kòman sitiyasyon an li menm li ye la. Se sa. Nou pase. E vwala, se konsa sa ye. E gen yon klima, La n ap swiv, e la e kòtèj la ki apèn ap arive la. E jan ke nou kapab konstate a la. Kòtèj la k ap rive la. Kòtèj la k ap rive la. E se konsa sa ye, gwo panik la. E se sa. E se kòtèj la la. E gade avèk mwen. E kòtèj la. Kòtèj la k ap rive la. E gade avèk nou zanmi entènot, e se konsa sa ye. E la, se kòtèj la k ap rive la. E lapolis deja mesye. E m pa renmen direksyon misye met zam nan. Direksyon pa rete m twò byen. Yo di nou fè ti bak, yo di nou fè ti bak. Ok, e vwala, e si w kapab gade byen. Kòtèj la deja ap arive. Mesye BI yo, mesye BI yo ki mesye BI yo. Tande sa polisye a di. Li di depi yon nèg leve men li fiziye. Li di depi yon nèg leve men li fiziye. Sa se deklarasyon BI, deklarasyon BI. Li di depi yon nèg leve men li se fiziye. Bsap tou, nou wè Bsap tou, mesye Bsap yo menm yo nan lari tou. Ok. Mesye Bsap yo menm yo nan lari tou. Si w ap gade byen, se kòtèj la ki prale. Ann nou tande deklarasyon yon ajan BI, li di kèlkeswa yon moun nan popilasyon ki leve men l, se fizye l. Donk sa se deklarasyon yon polisye. Alò, pou n di w byen, donk mesye sa yo sòti dirèkteman andan Kodevi, e malgre nou wè popilasyon yo menm dlo pran yo, Vwala, zanmi entènot, tripotay lakay yo, jan w te tande deklarasyon an la. Donk, gon polisye di depi yon moun leve men l, se fizye l. Donk se deklarasyon sa, yon deklarasyon de gè ke polisye an li menm li fè lè l wè arive ajan bsap yo la. E nou konnen ti chofe ki te genyen nan mitan kafou a la. Donk nèg yo vrèman sansib a la gachèt. E nou te tande, nou te tande yon ajan ki di depi yon moun leve men se fiziye l. Alò, kesyon an poze tèt nou, èske BI se pou peyi a, èske BI se Ayisyen y ap defann? Paske yon ajan BI pa ka fè yon tèl deklarasyon, kèlkeswa moun nan popilasyon ki leve men l, se fiziye l. Mesye yo la, mesye yo pa menm ale fè ti gade kòman moun yo ye nan bò a. Mesye yo pa menm ale gade. Ebyen vwala, vwala, donk se konsa yo kite espas lan la, yo arive kite espas lan la san ke yo pa vizite moun gaya yo ki te inonde, san ke yo pa vizite kanal lan zanmi entènot.